mwen k sòti ou gen pwoblèm. Men cheri fò pa bliye ke se yon madan marye ou ye, w ap sòti ak yon pakèt bann ti bout rad, ti bout pantalon. Sa pa fè m plezi. Epi moun k ap rele m nan telefòn pa zanmi m. Oh! Ki pwoblèm? Fanfan, se fanm ou mwen k ap rele w. Yon fanm ka rele m se yon zanmi m ale. Epi mwen menm ou gen pwoblèm avè m lè m ap sòti? Paske w ap sòti toutouni. Ou pa konnen m gon ti travay sou kote? Ou pa konn ki travay m fè? Ou pa konnen m gon ti travay sou kote konsa pou m abiye pou m al ladan? Ah, mwen pa dakò travay sa non paske e madanm mwen epi ou marye avèk mwen. Epi Fanfan si w pa aksepte fè devwa w. Fè devwa w Fanfan. Fè de djòb pou okipe m pou peye kay pou peye bil. Cheri, ou marye kèlkeswa sa m genyen n ap viv avè l, m pa konprann. Antouka Fanfan pòt la ap frape al degaje w. Se kiyès? Anmerde moun ti bout bagay ti bout bagay. Ou menm ou toujou chaje fanm k ap rele w pa janm. La madame Ale. Kòman w ye la? Mwen anfòm wi, e ou menm? Chita non, kay pou ou. Mèsi. Kòman nou ye? Etan done ke ou se gran sè m, Lang de Bèf se bòfrè m e se mon konpè m osi. Se tout on plezi pou m pran swen l pou ou, pou m ba li sèvis e pou m pran ka l osi pou ou. Farada, ou gon bagay ki atire atansyon m. Ou di konsa ke w ap bay Lang de Bèf sèvis. Kòman? M pa konprann, eksplike m. Sa w vle di pa la? M pa konnen. Paske w di konsa ke w ap ba l sèvis. Ki sèvis ou gen pou bay Lang de Bèf? E mari m li ye, ki sèvis ou gen pou ba l? M ba l tout sèvis ke nesesè, ki nesesè pou li menm. Lè mwen di w sèvis la, se menm jan Tara ap pran swen Jessica wi. Se stil de sèvis sa yo, ou menm si w panse otreman, sa se ou menm ki konnen. Nou la wi, e ou menm? Mwen la. Mwen la, kòmsi m ta di w. Ou di sa avèk yon dezolasyon, sa k pase? Imajine w. M kwè nou konnen sa k pase a. Fanfan, telefòn w ap sone. Men sa m ap pale w la wi. Men sa m ap pale w la. Wè, pandan w gen moun wè. Èske w wè? Wè sa se yon prèv li ye wi. Ou wè nou vin lakay. M bliye telefòn nan. M bliye telefòn nan. M bliye telefòn nan. Gad jan nou chita, m jwenn nou, m renmen jan m wè nou an. M konnen. Si m te gen yon fi konsa lakay mwen, m t ap santi m. Èske w wè Fanfan? Ou wè sa m ap di w lan? Ou wè m gen rezon m. Bliye telefòn nan bebe. Nou gon etranje. M pa vle pou nou di ke nou vin antre nan konvèsasyon nou, men jan m wè n, jan m jwenn nou la a, se pi meyè fason yon madanm a mesye te ka ap viv nan moman an. Pou mwen menm, mwen wè n ap byen pase. Sa w genyen menm? M pa konprann vizaj la menm non. Ebyen w pa vin isit. Sa k pase? Bon bagay? Se nan lari wi m ye. Imajine w, e sa fwa m pa t menm vle asepte l paske m wè w gentan panse yon lòt fason la, sou ton ke w di m li an. Farada, menm ke w ta tonbe sou tèt, m pa kwè w t ap janm ta rive kòmsi fè sa m konnen m konnen an de jan ou eksplike. Ki? Non pa fè m sa, ou gentan panse yon lòt fason la. E sa fwa m pa t vle vini wi. E sa fè m pa t vle vini wè gade gade fason w gentan panse la. Hein? Lè m pale w de sèvis lan, ou mete yon lòt bagay nan tèt ou ke m pa renmen. M ap ba li sèvis se kòmsi jan Tara ap pran swen Jessica pou mwen. Kòman nan lari ye a? Nan lari? Pa konsa, nou manje kòm byen. Kòman e nan lari ye a? M pral esplike w bagay yo byen Mari. Ou se yon fi, mesye Fanfan se yon gason. Se menm jan an. Ou wè, m pa ka wont nou. Nou rekonèt ti sè madanm mwen. Kelinda, ti kouzin mwen. Egzakteman. Sa vle di mwen menm sa k fè mwen di l konsa, se sa k ap travèse m nan, li anpil. E madanm mwen sòti, mwen lakay la epi m gade m wè manzè parèt sou mwen dwòl. Kòman l parèt sou w dwòl la? Mali son fi w ye, epi m di w li parèt sou mwen dwòl. Se kòmsi m ta di w se madanm mwen ki vini vin jwenn mwen pou n al fè l. M pa apresye sa. M pa apresye sa. Non, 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 m pa apresye sa. Farada, si w pa t yon sè ke m renmen. Ou pa renmen m. Si w te renmen m, ou pa t ap rive jiske la. Non, si w pa t yon sè ke m renmen, ou pa t ap la. Ou gentan panse banal la, mwen menm. Non. Ou pa t ap la. M gen lòt sè, m gen kouzin, m te gen dwa mennen nan kay la. Men se paske m renmen w. Ou gen yon tanperaman lakay ou ke m renmen ki atire atansyon m anpil. Mwen jis te bezwen, mwen jis bezwen yon moun ki pou la ansanm avèk lang de bèf pou mwen, pou prete atansyon sou li menm, pou pa gen makrèl anndan kay la, e pou sa sèlman. E paske m apresye w ki fè m mande w pou rann mwen sèvis sa. Hum. E m pa kwè ou ta, ou ta, ou ta pèdi je kwazan di w pou ta fè yon bagay konsa. Enben, e, m p ap kapab. Paske ou gentan panse yon lòt fason la ke m pa renmen. Non, m p ap kapab. Jis, m te deja pa t enterese deja, jis mwen a tout, a tout reflechi m reflechi m wè se grand sè m ou ye, m pa ta vle w al pran moun deyò, jis mwen vle vini ou chwazi mete panse sa deyò, non. Farada, M p ap rete, se pa panse mwen mete nan tèt mwen. Ou konnen mwen menm mwen pa fè pèsonn konfyans. Talè, sa vle di parèt sou ou toutouni? Egzakteman. E sa w fè? M sote! Lè m pantan bagay li di m, ee kanpe la, si w pa vle sa fè zen, sa w vle, sa m vle a se li menm pou fè. M di waw, jamè sa pa ka fèt. Li di m jamè sa p ap pase. Sa m vle an se li menm pou fè paske mwen anvi w lontan. Si m fè w konfyans pou w ret la ansanm a mari m, se yon gwo bagay li ye. Non non m pa renmen sa. Ou te fè e avan tou ou te di m ke w fè m konfyans sesi sela men m pa fason w gentan panse a la se kòmsi konfyans ou pa fè m Tande avèk mari w Farada, wi. ou se yon moun menm ke m ta soti deyò an la a, m parèt la m jwenn nou toulède ni ou menm ni lang de bèf kouche la, m pa kwè sa ap yon pwoblèm pou mwen. M p ap pran l pou anyen, m pa wè anyen. E sè m ou ye. E sa. E si w pa fè l m ap rele polis m ap di men w vle kenbe m. Ki moun t ap fè yon bagay konsa? Kounya la, pa di m madanm ou vin bare non. Imajine w. Se sa ki koz ou nan lari a? Imajine w. Aprè sa k pou ta fè m nan lari, kisa k pou ta fè l ankò? Men ou anraje! Cheri, se pa fòt mwen! Ah! Gen bagay, wè menm ke yo te rale zam met nan tèt ou pa t sipoze asepte. Se ti sè madanm ou wi. Ban m di w, se fi w ye, w ap toujou ka ban m tò. E m ap pran tò a a de men. A tout kè m. Men sèlman Bondye nan syèl la ki konnen ke mwen menm m pa t ap dakò, m pa t ap janm ka dakò. Èske w pale ak Lovely? Kòman m fè pa pale avè l? Men pa, li pa aksèpte pran pyès pawòl nan men m. Non, li pa t ap janm ka mete w deyò monchè. Bon, l vin kwat. Oh! Kounye a, m vin rete, m pa konn kisa pou m fè. M vin pase la jis pou m wè kisa n ap di m, èske nou ka ban m yon konsèy, kisa m ta dwe fè? Bon, mwen refime, gen bagay m pa ka antre ladan. Humm men m pa renmen fason w panse a non, m pap ba w manti, m pap rete, m dezole. Antouka, ann kite sa. Gon bagay m te vle di w. Kisa l ye ankò? Ankò? Kouzin mwen gen pou l vin la wi. Ki kouzin? Kouzin mwen an sa w renmen an. Kouzen w sa kouzin ou? Aran ansanm avèk mwen. M di w kouzin mwen k ap vin la, ou di m kouzen m. Kòman kouzen m nan? M pa konprann. Moun nan, moun nan granmoun li fè sa l vle. M di w kouzin mwen. Etan done ke, humm, lè moun sa yo sot nan prizon, yo fè 1 an, 2 zan prizon konsa, yo renmen jan de moun sa yo, fasil renmen jan de moun sa yo. Gade, Farada pa ranson ansanm avèk pèsonalite m tande, apa w ap direspekte mari m. Oh, m di w konsa lè jan de moun sa yo ap fè 1 an, 2 zan nan prizon, yo konn fasil tonbe renmen jan de moun sa yo. Non, e mari m w ap derespekte. Sètadi m di w konsa ke Kouzin mwen gen pou vin la, kounye pou ouvri bouch ou pou repete yon bagay konsa. Kouzen ou swa kouzin? Mwen di w kouzin mwen. Ah Kouzin, men sa papa. Li gen pou l vin la, l ap pase vizite de tanzantan, l ap pase tcheke sou nou. E s'il le faut tou l ka fè yon sware dòmi si l vle. Oh oh, dòmi an pa ladan l. Ki pwoblèm ki gen nan sa gen plizyè chanm nan kay la? Bon, Non, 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 kouzen, kouzay, kouzen, fòk ou bay mesi. Enben oke, pa gen pwoblèm li pap dòmi. Kòm ou pa vle l dòmi, li pa yon pwoblèm. On sèl bagay, l ap vini, l ap tcheke sou nou, epi mwen menm l ap ban m feedback, l ap pale ansanm avèk mwen menm jan avèk ou menm. Se ak madanm ou pou pale. Solisyon an pa nan men m e pa nan men mari m tou. Ou pa tap ka reponn lòt jan paske se fi ou ye epi se kouzin ou tou. Ou twouve m pale mal a sa m di a? Non m pa di anyen. Kenny ta pa dwe fè yon bagay konsa. Kenny nan ranje mesye. Frè ou kraze wi. Se pa yon fwa non frè m. Kòman e pa yon fwa? Monchè map diw sa baz mwen kèlkeswa jan Kilinda te parèt anfas ou li te mèt te vin ou konn sam konnen m konnen l te vin fwotel nan figiw ou te dwe derefizel. W ap ban m tout sa ki ap pase ansanm avèk lang de bèf. Li menm tou, l ap ban mwen feedback pa li tou, kòman tout bagay ye andedan kay la, so pa gen pwoblèm, li p ap la ankò, li p ap M p ap ba w manti, san m pa ale avè l. Sè m, ann kite sa tande. On sèl bagay, fè sa m mande w lan. Tanpri. Se pi gwo sèvis ou te kapab rann mwen. Kòm ou konnen mwen gen pou m retounen, pou mwen al chèche lang de bèf. So, jis fè m konnen kisa ki manke nan kay lan, nou te ka ale chèche, ale al achte yo. An, enben m pral gade sa ki manke an. Enben ok. Nou prale, ok? Enben ok, n ap soti ansanm? Men m pa kache di w sa, m pa t ap asepte m ba ou. Bon, ki bon. Ah, li p ap vini, li p ap dòmi. Ou te dwe derefize. Non monchè gon bagay pou pa fè menn. Epi anndan lakay madanm ou ankò. Non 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 ou te dwe defann ou. Zanmi m. Ou pa konn a kilè madanm ou ap antre kote l ap sòti non frè m. Zanmi m tande w. Ou panse rele yon dyab avèk lè l anfas ou se menm bagay li ye? Ou pa t sipoze asepte non. Non sa Mari di w lan se vre. Li pa janm chwa pa m. Non sa wè madanm. Paske ban m di nou, ban m di nou, ban m di nou. Nou konnen m renmen madanm mwen. Nou konnen madanm mwen m pa negosye madanm mwen. Si w pa t renmen l, pa t ap fè tout tan sa avè l. Egzakteman, men poukisa nou oblije pran l nan sans nou pran l nan? M pa pran l nan oken sans non, mwen mete bagay la kote l ye a, ou pa t sipoze asepte. Mwen raje monchè, nou pa t gen dwa, ou pa t gen dwa janm fè bagay konsa menm. Sou kabann madanm ou an. Men tande non. Kiyès ki di w? Mwen menm ki di w sou kabann madanm mwen? Tande non. Cheri, eskize wi, m ap leve paske sa Titus di a. M pa kwè ladan. Ou pa t ap ka kwè m Mali. Antouka, w ap ale ansanm avè m. Pran telefòn nan. Ou pa t ap janm ka kwè m. Men sèl sa m konnen, lè piman an nan zye w, se ou k konnen kòman l pike. Mwen pa mete sa menm kòm madanm mwen te pase èske fanm nan te dous. Tèt ou ap pale Mali. Non pa monchè. Alò pou m vin esplike w yon bagay konsa, yon bagay ke m pa t aksepte, m pa t ap janm ka aksepte l pou w ap vin di m konsa, si l te dous. Ki wòl bagay w ap di m si l te dous w ap, sa se yon pyèj ou pare pou mwen? Ah ki pyèj sa monchè, bon ah ou konprann mwen, èske fanm nan te dous? M pa ka konprann ou frè m, nan kisa men, wè nan sa, m pa gen zanmi nan sans sa. Non non, m oblije, m oblije paske mwen non sèlman m strese, anplis sa w vin avè la m pa panse se ou menm ki t ap vin avè l. Paske sa a pa nan, li pa nan kad nou. Men kisa w pral fè pou rezoud pwoblèm sa? Kisa m pral fè? M pa gen anyen m fè la. Paske si e konsa w kapab kanpe, antouka mwen, Mali kont mwen, ou menm ou kont mwen tou, pa gen pwoblèm. Ah, m pa kont ou. Pa gen pwoblèm frè m. Mali n ap wè ankò. Mwen dwa lave mesye. Bon, m ap rele Mali m pa ka jwenn li. Kot Mali ye menm? Li byen konnen. Gade jan m santi m sèl la, m pa gen pèsòn pou m pale. Antoulèka. Fò m fimen wi. Bagay yo twòp pou mwen. Bagay yo vrèman twòp nan tèt mwen. Ap di mèsi avèk sè m. Gade. Fò m bwè, fò m fimen. Lè yon chay twòp pou ou, fò w voye l ale. Mèsi wi sèm. Mèsi anpil sèm. M pap janm bouke di w mèsi. Se ou menm ki fè m yon bagay konsa. Mèsi Kelinda. Mèsi Kelinda. Se ou menm ki mete m nan tray sa. Mèsi Kelinda. Mèsi sèm. Mèsi anpil. M pa t janm panse yon bagay konsa. Antoulèka, byen an devan pou ou. Mal la dèyè pou mwen Kelinda. Mèsi bokou. M p ap pèdi tèt mwen non. M ap byen plase tèt mwen sou zepòl mwen. Fò m jwenn avèk manman penbèch sa a. Pandan pa gen moun la, m pral fè yon ti rilaks. Bon, m al gade. Woy! Bon, yè swa, m tande Mimi ki t ap bay yon bokit asiyis. M pral gade pou m wè si se menm bagay lan li t ap use yè swa. Paske m chonje dènye fwa lè m t ap use li an, li pa t ban m okenn satisfasyon. M ap gade m wè si se menm bagay lan. Men, sa sanble e menm bagay lan. Ti kal bagay sa epitou Mimi t ap bay kout tout asiyis sa. Gadon kòz. Enbyen. Oh, petèt se sa l t ap use tou. Sa, m konnen sa se pou l ba l grès lan. So sa vle di manmzèl genyen angrena toujou. Ok. Oubyen tou, pa di m se toulède li use non mezanmi. Hehe! Ni devan ni dèyè, ni anlè ni anba. M ta swete e pa sa non mezanmi. Epi m ap manyen pran sa tou. Bon, sa vle di, mezanmi, dènye fwa m te sèvi avè l lan, li pa t ban m anyen non. Pase sa sèlman m wè l t ap fè m se zzzz. Ap pete fè anpil bri nan tèt mwen. M pral gade m wè dous Mimi t ap bay lan. M pral wè si se menm dous lan l pral ban mwen. M pral reziyen mwen pou m wè. Tèt chaje. Bon, anvan sa, ban m pran ti kleren tou wi. Woy! Wi, e kounya m rive. Ah cheri, m te kwè m te kwè m di w. Ah, m di w pa fè jalouzi cheri. Non, non m pa itilize li souvan. Ah ou konnen cheri, m tèlman te anvi w yè swa. So, non, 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 sèl, sèl yè swa wi m te, mwen te itilize li. M tèlman te anvi w, mwen, mwen te oblije itilize li. Paske w konnen m pa vle al pran lòt gason sou ou. Ah cheri, ou konnen lè w pa la se avè l m distrè mwen. Ou pa vle ap fè jalouzi cheri. Ou konnen tout pou ou. Tout sa m ye, tout mwen menm, se pou ou. Kòman se lè w la sèlman pou m, pou m, pou m itilize l lan? Oh oh, m pa ka itilize l pou kont mwen tou? Yey kounya m vini, enben m pral antre tou wi. Ah, ou Vye granmoun lapès sa. Souvan anndan ansanm avèk nyès prefere li. Non, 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 non. Non, m pa pral fè bri anndan. Enben, oke, cheri. Men, sa sanble e menm bagay lan. Ti kal bagay sa epi tou Mimi t ap bay kout tout asiye sa, gadon kòz. Enbyen. Oh, petèt se sa l t ap use tou. Sa, m konnen sa se pou l ba l grès lan. So sa vle di manmzèl genyen angrena toujou. Ok. Ou byen tou. Pa di m se toulède li use non mezanmi. Hehe! Ni devan ni dèyè. M tèlman te anvi w cheri, mwen te oblije itilize li. Paske w konnen m pa vle al pran lòt gason sou ou. Mèsi Kelena. Mèsi sè m. Ou pa tap ka kwè m Mayli. Antouka, ou ap ale ansanm avè m. Pran telefòn nan. Ou pa tap janm ka kwè m. Men sèl sa m konnen, lè piman an nan zye w, se ou k konnen kòman l pike. Ya, pa pale de sa menm, kòm madanm mwen toujou la, se èske fanm nan te dous? Tèt ou ap pale Mayli. Non, pa monchè. Alò pou m vin esplike w yon bagay konsa, yon bagay ke m pa t aksepte, m pa t ap janm ka aksepte l pou w ap vin di m konsa, si l te dous. Non, m ka mande w. Ki wòl bagay w ap di m si l te dous lan, sa se yon pyèj ou pare pou mwen?